Misye se yon anakè li ye, kreye fo chèk. Gen pou nèg ap kreye chèk, se fo chèk, se anakè w ye. Pran lajan nan men moun. Misye kreye yon sosyete, li fè chak jèn ki rantre ladan ap peye 29 dola. Mande egare yo poukisa yo peye kòb sa a. Lè l potko atake m nan, misye te gen 400 moun nan sosyete l la. Kounye a, al verifye, li gen plis pase 600 moun ladan l. Lè w fè 600 miltipliye pa 29 dola chak mwa, li ba w 17 400 dola. E demen, ou te sipoze prezante ekskiz a 4 è. Ou anonse 4 è 30, j'attends. E se aprè ekskiz ou a m pral pale ak peyi a. Paske m ap gade kòman w ap di pawòl yo. M ap met tout bouda w deyò nèt pou w respekte moun pou lavi. Ou p ap janm tante fè yon bagay konsa ankò. Paske se Ayisyen k pa konnen w ki annik pote boure sou w. Se lè w soti nan Lilavwa. Papa w pa t okipe w. Tout fanmi w nèt. E paske manman w renmen tande m ki fè m pa detente yo nèt wi. Paske m konn tout fanmi w, m gentan rantre Lilavwa. M ale nan tout fanmi Prejis la m al chèche konnen kiyès yo ye. E fò m ta konte sou dwèt pou m jwenn sa k plizoumwen bon moun nan. M ale an Repiblik Dominikèn, m al chèche konnen kèk bagay. Se gen bagay k ap fèt, etsetera, bagay, pwojè, bagay, m ap chèche. Jiskaske m rive Monreyal epi m enstale m la, kay youn nan fanmi ki pi rich a Monreyal. E se sa k fè misye ap bat kò l konsa. Ebyen, TT rive nan sous la. E w ap aprann respekte moun. Sa di tout ap ouvè kò w la, etsetera, ou sesi, gen kay Dubai. Pandan m ap pale avè w la, verifye pou w wè, jisteman, èske ou ka peye avèk kat ou a Dubai, an atandan.